tout moun, sa depann de lè ou pral gade videyo a. Se Jose ki vini ak yon nouvo videyo pou ou. E videyo jodi a pa lòt ke yon ti videyo pou m esplike w oubyen ede w pou devni yon pi bon lead adoratè oubyen yon pi bon lead adoratris. Ou menm ki renmen kote videyo a prale a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like videyo a epi peze ti klòch ki adwat anba videyo a pou w ka okouran de lè m lage yon lòt videyo. Epi dènye bagay w ap fè pou mwen, w ap pataje videyo a. Mèsi dèske w pral fè sa pou mwen. An nou antre nan videyo a. Ok, kòman w ka devni yon pi bon lead adoratris oswa yon pi bon lead adoratè? Oubyen mwen ka mete l nan yon lòt sans ki se kòman ou ka ofri yon pi bon adorasyon kòm yon lidè, kòm yon moun ki devan. Genyen 5 pwen ou dwe konnen e pratike. An nou antre nan premye pwen an. Premye bagay ou dwe fè se priye Bondye dabò pou mande l pou l netwaye w, netwaye w konplètman, netwaye w totalman. Mande l padon pou peche yo paske tout moun fè peche, se sèl Bondye ki jis ki pa fè peche. Mande l direksyon paske ou gen pou al anime yon pèp, se ou menm ki pral kondwi yo pou yo ka santi Sentespri, pou yo kapab beni. Mande pou Bondye prezan pandan w gen pou al ofri adorasyon an, pou nanm moun yo ka beni, pou nanm moun yo ka edifye, mwen di w ankò. Pwen sa a enpòtan pase tout pwen, paske depi w pa mete Bondye devan nan tout sa w ap fè oubyen nan tout sa ou gen pou fè, gen yon kote w ap rive, ou gen pou kanpe nan wout. Pliske ou pa t mete Bondye devan nan sa w ap fè a, Bondye rete li kwaze de men l ap gade ane w. E pi devan, ou gen pou regrèt. Ann nou antre nan dezyèm pwen an. Dezyèm bagay ou dwe fè se preparasyon. Dezyèm bagay ou dwe fè se preparasyon. Byenke gen defwa ou kapab prepare chan w davans pou al kondwi yon pèp nan adorasyon, epi Sentespri chanje l. Sentespri granmoun, mezanmi. Sa l di w fè, se sa ou dwe fè. Gen de pafwa, chan ou te gentan chwazi pou w chante yo, se pa yo ou chante. Paske Sentespri se li menm k ap gide w. Men ou dwe prepare chan kanmenm. E fè si chan w ap chwazi yo, yo match ansanm. Ban m esplike w sa m vle di pa la yon ti kras pi klè. Pa egzanp, si w kòmanse avèk yon chan e w vle antre nan yon dezyèm chan, pandan w ap travèse nan dezyèm chan an, ou pa dwe detone. Yo sipoze ale sou menm tonalite. Ou sipoze ka antre ladan l fasil. Pa egzanp, si an kòmansman w ap chante 19 fransè Chant d'espérance ki se Le nom de Jésus est si doux, ou dwe pran yon chan ki prèske ale nan menm ton avè l jis pou mizik ki akonpanye w la pa detone. Ban m fè yon chante pou m montre w sa m vle di pa la. Le nom de Jésus est si doux, de Dieu des âmes le cours. Il nous appelle au rendez-vous, récit nom de Jésus. Jésus, béni soit ton nom. Jésus, ô merveilleux don. Jésus, suprême rançon, sois adoré pour toujours. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. M pa bezwen ale pi lwen, paske mwen kwè ou konprann kisa m vle di pa la. Ou wè kòman mwen antre nan chan m ap chèche w la byen fasil. Paske lè w ap chante, ou menm avèk mizik lan dwe sou menm ton. Piga mizik la sou yon bò epi ou menm w ap chante ou sou yon bò. Nou dwe sou menm ton. Epi yon bagay ankò, fè si ke chan w ap chwazi yo, yo pa twò difisil pou asanble a adapte avèk yo. Pick songs that can easily be learnt. Twazyèm pwen an, kisa l ye? Twazyèm bagay ou dwe fè se repase sou mo chan yo. Pandan w lakay, avan jou a rive, pou w ka byen metrize mo chan yo, ou dwe ap repase sou mo chan yo. Chak jou ou leve, ou dwe ap chante chan yo pou w ka byen konn mo yo, paske li pa fè sans pou w ap chante devan yon asanble, epi zye w rete la andedan Chant d'Espérance lan sèlman. Chak ti minit ou nan Chant d'Espérance lan, chak ti minit ou nan Chant d'Espérance lan, ou pa vle leve tèt ou menm. Fè si ou repase sou mo yo pou w pa pèdi sou chè a pandan w ap adore. Pran tan w pou chante mo chan yo epi pran tan w pou w konprann kisa w ap di a. Tande? Fè si pou konprann kisa w ap chante a. Fè si pou konprann sa mo chan yo vle di. Try to understand what you're really singing. Katriyèm pwen. Pandan w ap adore, ou pa dwe kenbe zye w fèmen tout tan. Ou dwe fon ti ouvri je yo detanzantan paske ou dwe gen yon feedback de asanble ou. Sorry. Ou dwe gen yon feedback de asanble a pou w ka gen kontwòl moun yo, pou w wè si chan w ap chante a, yo adapte a li menm. Oswa pou w ka konnen si chan an travèse moun yo. Paske gen defwa pandan w ap chante, ou wè nan asanble a, chan an travèse moun yo, tout moun de men anlè, zye yo fèmen, e gen de pafwa yo menm kriye paske yo konnen kisa Bondye fè pou yo, yo konnen kisa Bondye ye nan lavi yo. E tou, kenbe chan an la, piga w chanje l. Si w wè moun yo, yo byen adapte avèk chan, yo feel chan, ou santi moun yo ap beni, piga chanje chan, rete la sou chan, rete la, kontinye chante chan, piga w kouri al chanje l. E gen defwa tou ou ka ap chante chan, ou ka ap chante yon chante, epi ou wè zye tout moun ap gade w, de men yo kwaze, tankou sèvis la pa enterese yo. Sa w ap di devan an, yo pa enterese yo. Ou dwe konnen dabò kòman pou aranje sa. Se sòv ou chanje chan an la menm. Menm si pafwa se espre moun yo fè. Anyways, nou p ap antre sou sa. An nou kontinye. Depi w gen Sentespri anndan w, epi Sentespri vle w chante yon sèl chan, ou dwe rete sou chan an la. Kite Sentespri gide w, kite Sentespri kontwole w, epi detanzantan fè yon ti koudèy sou asanble a. You feel me? Senkyèm e dènye pwen. Always be yourself. Rete moun ou ye a. Piga imite pyès moun. Pa eseye di, oh, mwen ap eseye pou m fè l pi byen pase moun sa a. Oh, mwen pi bon, mwen pi konn adore pase entèl. Non, ou dwe enb. Ou dwe enb. Bese w. Always be yourself. Be humble. Humble yourself. Paske Bondye di, moun ki leve l la bese l, e moun ki bese l la leve l. Epi tou, konnen ke tout sa w fè, se pou Lesenyè, se pou glwa l, ou pa fè l pou tann glwa nan men pyès moun. Fè l pou glwa de Dye. Si yon moun, pa egzanp, pandan legliz la tèmine, li di, Sè entèl, ou te byen adore jodi a, wi. Mwen te santi nanm mwen beni. Ou dwe gen kouraj pou w di l, oubyen pou w reponn li, pou w di l, senpleman, just di l, mèsi, tout glwa pou Bondye. Piga w nan frape lestomak, di, oh, ou konnen depi se mwen k fè l, li pa kapab, li fòde l bon. Ou konnen, mwen m se yon lòt moun. Non, ou pa dwe nan frape lestomak. Pa frape lestomak, di se yo k pi bon. Pa tèlman bay glwa moun twòp enpòtans, paske se pou glwa Bondye w ap travay. Let me say this again. Always, always try to be yourself. Be humble. Se te 5 pwen sa yo mwen te vin pataje avèk ou jodi a pou w ka devni yon pi bon lead adoratris oswa yon pi bon lead adoratè. Priye Bondye an premye. Number one. An dezyèm, ou dwe fè preparasyon. Twazyèm, ou dwe repase sou mo chan yo epi eseye konprann sa w ap di a. Katriyèm, lè w ap adore, detanzantan ou dwe fè yon ti kout dèy pou gade asanble a. Epi dènye, ki se last. but not least, always be yourself. Ou dwe enb. Ou dwe bese w. Se konsa n ap mete fen nan videyo a. Ou menm ki te renmen sa k ap di an, kite yon kòmantè anba videyo a, abone avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, like the video epi pataje l. Rete branche pou yon lòt videyo. Se te zanmi pa w Jose ki te la avèk nou. Ciao!